mekanisyen. Nou konnen sè m nan renmen avèk yon mekanisyen. Li gwosè mekanisyen an, l al lopital la, lè l fè pitit la, li fè l a de ti machin wi. Ou pa di anyen la. Ou konnen m gon kouzin mwen k rele Malia? Manzè renmen a Izo. Ki bagay? Manzè ansent pou Izo. Lè manzè gen doulè, nou mennen n Senterèz. Mwen gen lòt pawòl toujou. Ou te mèt pale. Lè manzè akouche, ti pitit la pa fèt a yon 12 nan men l. Woy! Ou pa bay manti. Aprè m ap gade yon match ou menm. Cristiano fon gòl, voup! Nan kouri la selebre, nan kouri kouri. Enben w ap savwa. Kouri, ou konnen l tèlman kontan. Misye fout pèdi nan stad la wi. Sa yon dwòn li al chache. Peyi a tèlman di, nou pa wè se yon ti grenn pegren ap manje. Ki peyi k di a? Jovenel ki te vini pou chanje peyi a, yo touye l. Ki Jovenel ki te vini pou chanje peyi a? Madanm ni pa t voye nou plante dlo. Ayiti pa di vre non mesye. Pilòt la menm ki se zanmi m, li di l ap fè m vwayaje san lajan. Te kwè lè m rive lòtbò a tèlman bagay yo pa bon mwen m tounen Ayiti wi. Ki bagay ou fè tounen san lajan? Te kwè pilòt la ban m yon woulib sou manivèl elikoptè a. Sa w di m la? Ou pa di anyen la. Ayiti tèlman di. Gon sè m, lè l fè manje, e nan sen l wi l separe sòs pwa sou manje pou mwen. Etènèl pa. Mesye, nou konnen m gon bòs bò lakay la, bòs Masèl. Lè pou n djake machin yo, e sou baton mare l djake yo. Misye pa bay manti. Lakay la tèlman gen moun mesye. Pa m fouye yon twalèt. M te kwè nan 3 jou moun yo gentan plen twalèt la. Manman frenk. Ou pa bay manti. Lakay la tèlman gen moun. Gon ti sè m ki pral lekòl la 6 è. Nan janbe moun rive lekòl la a 10 è wi. Nou konnen pa m gon pi lakay la. Chak maten m leve m ponpe l. Se gaz m jwenn ladan l wi. Manman frenk. Ou pa bay manti. Granpapa m gon chwal. Lè pou l moute l, nechèl la l pran wi. Ou pa bay manti. Gade, m gon kòd lakay la. K ap sot Ench, k ap rive Tonmoun wi. Pou mare chwal papa misye a. Etènèl pa. Mesye, jan n ap gade m nan la, m pa gen dwa mouri pòv non. Depi la m gentan wè kaka k ap. Yè m gon kabrit. M al mete labourik mesye. An te kwè m fin met kabrit labourik m al mare l nan manje. Dan demen m parèt menm. Lè m vini pou m chanje kabrit la. An te kwè m jwenn li gen 3 ti kochon dèyè l yon ti bèf. E sa k fè m di w m p ap mouri pòv la. Lòt semèn nan la w ka gade m pral mouri pòv. M p ap di w. Kilè sa? Gon nèg ki gon sèl pòtrèl bèf mesye. Pil bèf! Epi l ka gon yon 54 bèf yo. Ki bagay? M bezwen achte yon sèl grenn pantalon mesye. Achte, m ale m vòlè yon grenn bèf m al vann nan pòs. E vòlè! M al nan paran an frè m ap mennen bèf mwen dèyè m. Kan m voye je m gad dèyè m. E mèt bèf la m wè wi nan kòk la. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. M wè wi nan kòk la. Sa w fè? Sa w fè? Ah, m lage pye m mesye. Ou lage pye wi. Mesye, e sa k fè mwen m pa konn lè m te piti si m te dezòd konsa. M gon ti sè m lakay la. L ale l vòlè, li vale yon sim nan, yon sim nan kòb pou mwen. Sòti m la! Tout sa nou fè, nou bat, nou peze vant pou wè si l ka watè. Li pa watè m non. E menm wè vant li ap moute. Manman Sa k fè vant li ap moute a? Vant li moute. Pou valè nèg k ap rele manman m sou telefòn sa a, yonn nan yo li gwòs. Tounen! Mennen m tounen! Mennen m tounen! Etènèl pa manje. Bon ti bèf wi. Eli l ap kenbe m nan kè l. Bagay la pral grav wi. Tounen boule m si se pa t pou dèt leta. M fout antre nan krèy 1 chan wi. Ki bagay? Ay m pa wè krèy 1 chan gen anyen non. Etènèl pa manje. Etènèl. Bon ti bèf wi. Abone sou YouTube, silvouplè. E de chantè pale. Tande byen wi peyi a. Mesye, m te di ap di Ayiti gen grangou. Ayiti pa fout pyès gen grangou. E Chili ki gen grangou. Sòti m la! Ayiti, kòman w fè konn Chili gen grangou? Yè swa m reve, etan m Chili nan yon ti zòn. M tèlman bat grangou mesye. Ki bagay? Enben w ap savwa. Manman frenk. Ou pa di anyen la. Wè Ayiti w ap pale de li a la. Ayiti tèlman gen grangou, lakay la tèlman gen moun pandan m ap pale avè w la. Gen moun, gen moun, gen moun. Yo voye m achte yon mamit diri. Nan pa pran byen avè l ou konnen timoun m ye. M ap griyen dan. 3 grenn pèdi, 9 moun pa jwenn manje non. Nou pa di anyen la toujou non. Avoye manman m al achte 6 sak siman. Ti sè m nan manje tout wi mesye. E depi avanyè m wè l ap vomi. Nou prèske fin koule ti dal la wi. Etènèl pa vle Etènèl. Se bon Etènèl. Yon ti bèt wi. Pa vin fè moun yo kouri la non. Mesye yo, fè pridan nan lari a wi. Poukisa? Paske gon pon sou ti jenn fi bò lakay la k ap mache fè kadejak sou jenn gason yo. Ke nou wè koze mesye. Mesye, nou konnen m met on pra nan dife lakay la. L ap bouyi lendi, li pa kwit. L ap bouyi madi, li pa kwit. L ap bouyi mèkredi, li pa kwit. Men jodi a jedi, li poko janm kwit toujou. Enben w ap savwa. Wè wè wè. Li poko janm kwit? Non. Kolo ou pa bay manti. Sa w konnen mwen m gen gran paran mwen anlè a, ou konnen e nèg ki plante bwa depi lontan. Misye gon pye mango nan lakou la. Lè w rive nan pye mango sa, ou moute anlè l, ou wè yon mango, ou peze l, ou wè l mi. Sa tè pou desann pou keyi l wi. Men tenten. Atè pou desann pou keyi l? Wi. Ou pa bay manti. Papa m fè yon kay. Chak lè m gad kay la, kay la kraze. Chak lè m gad kay la, kay la kraze. Sa w konnen ki pase? Enjenyè ki te fè kay la, se yon avèg li te ye wi. M di eh! Misye pral kraze peyi a. Lage, lage, mesye, kite m di nou yon bagay. Di m non, frè. Maten an m pral nan vil la. Ou tande, m wè manifestasyon. Epi gon idmok tire yon gaz, voup, dèyè foul la. M te gen 2 timoun avè m. Nan pòch mwen m sere l wi. Lè m wè la, l ap bay lafimen, l ap bay lafimen nan pòch mwen. Li prèske tye moun yo. M pran n fre l anndan tounen m sere. Woy! Egare m ye! Fre l anndan non! Mesye, n ale. Wè, wè, m p ap ban nou manti, mesye. Wè, m gen mennaj mwen, nou fè 4 an renmen, 5 an marye. M p ap ba w manti, nou gen anpil tan. Avan yè, lè n sot marye a. Enben, w ap savwa. Wè, wè, wè. N ale, n al nan lune de miel. N al nan otèl, m pa byen di w nou pral fè koze. Te kwè lè n rive anndan an, m fin retire tout rad sou manzè pou nou fò. Lè gade m wè se yon gason manzè ye. Ey! Ou pa bay manti. Bagay la pral grav. M di, eh, misye pral kraze peyi a. Tèlman gen blokis ann Ayiti. Avwe m al met yon lapoula. Lapoula pran nan blokis. Li pa ka rive. M al mennen l depi bò sizè nan maten jis nan aswè li rive sou. Sa w konnen avantyè menm? An te kwè avantyè m met yon pwason bouyi lakay la, m antre anndan an, m al pran yon ti dlo pou m met ladan l. Lè m vini, m jwenn 3 pwason nan chodyè a menm. Pwason an fè pitit wi menn. Enben w ap savwa. Wè, wè, wè. Hey, ou pa bay manti. Ou konn kouzin mwen an k ansent lan? Avan l voye m achte yon ti pwason fri pou li. Pandan m ap vini, m ap travèse dlo a, pye m glise. Pwason an pa file l ale. Pwason file l ale. Li file l ale. M di, eh, misye pral kraze peyi a. Ou pa bay manti. M pral esplike w yon bagay. Avan mesye, m mete yon pwa nan dife pou m fè manje m. Pwa bouyi l, bouyi l, bouyi l. Mwen gen lòt pawòl toujou. Ou te mèt pale. Pwa bouyi l, bouyi l, bouyi l, bouyi l. Lè m al dekouvri pwa pou m wè, m jwenn yon bann pye pwa leve nan chodyè a wi. Biyè tyanpan, te m di w bagay, ou konnen pa m gon kòk lakay la, zepòl pi long ke pye l. Men tenten. Zepòl pi long ke pye l, wi, ou pa di anyen la. Avan m fin plimen yon kòk, m mete l bouyi, gòt ki pase l goumen avè l nan chodyè a. M pa konnen li retchwe l ankò. Kòman? Kòman? Pwen. M di, eh, misye pral kraze peyi a. Vye tyanpan, ou konnen m gon matant mwen k mouri, yo fè vèy li, nan demen lè yo pral antere l, ou pa konnen l fout revini ankò. Li revini? Wi. Ou pa bay manti, menm matant ou sa, yo kite w manje mwen nan antèman, ou pa konnen l pran li manje l. Kòman? Kòman? Pwen. M di, eh, misye pral kraze peyi a. Mesye, nou konnen m gon zanmi m Kanada, avan m bay misye yon apèl videyo, misye met yon pafen, li tèlman santi bon, m pran sant li kote m ye Ayiti a. Wi. Enben w ap savwa. Wè, wè, wè. Wi. Ou pa bay manti, ou pa konn ti machin pa m gen anlè a, sa l konn bwote sab la. Ti machin sa pa gen kawotchou non, e pye l genyen wi. Pye l genyen? Wi. Ou pa di anyen la mesye, avan m koumanse m met bouyi. Ou pa konnen gon poul ki pati fout kouve ze a nan chodyè a. Kòman? Kòman? Pwen.